Vwala, siw poko abòne sou chanèl Zen Lakay News la, men kijan wap abòne. Wap klike sou s'abonner a, epi wap aktive ti klòch la, wap metel nan opsyon tout, ou pap rate oken videyo. Byen lè w fin abòne, ebyen wap franchiw sou paj Facebook Zen Lakay News la san tèt grate, wap like paj la, wap tou abòne w sou paj Facebook la, wap jwenn tout enfòmasyon nèt ni sou Facebook ni sou YouTube. Vin konektew 100 pou 100, 24 sou 24 sou Zen Lakay News. Vwala tou lè telespektatè, telespektatris Zen Lakay News yo, nap di yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout anvè pòt nou an de batan pou nou kapab tande nouvèl kap fè aktyalite nan peyi Dayiti atravè lemond ou sou chanèl peyi a, chanèl enfòmasyon an ki se Zen Lakay News avèk ti frè n gran frè nou Tcheko pèp la e nou la pou nou pote tout enfòmasyon kap fè aktyalite. Yonn di lòt gay nouvèl la tou bò pa bò dosye lanmò 100 jou ki se chèf gang 400 mawozo. Medam ti mesye nan moman ke nap pale ansanm avèk ou la enfòmasyon ki arive jwenn nou daprè tout kontak ke nap fè pou n gen kontwòl lanmò 100 jou kote enfòmasyon ki arive jwenn nou kote lanmò 100 jou li menm e li nan tomazo kote li touye moun nan tomazo ebyen la popilasyon li menm mobilize yo met tèt yo ansanm la kote yo kouri dèyè lanmò 100 jou kote misye li menm li lagel yon kote la popilasyon li menm yap chèche misye la e a kèl moman nou kapab diw lanmò 100 jou popilasyon an e fè fen avèl. E nan moman ke nap pale ansanm avèk ou la medam e mesye kote lanmò 100 jou fè 2 mò nan Tomazo. Lanmò 100 jou fè 2 mò nan Tomazo daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou. Popilasyon an mobilize e yo met tèt yo ansanm la, yap rasanble e pou yo wè si yo te kapab met bagay nan men kriminèl la, daprè tout nouvo enfòmasyon ki arive jwenn nou. E gang yo yo menm aprè e Ti Magali fin depatcha 400 mawozo, ebyen la 400 mawozo chak e gwoup fè yon bò, genyen k tonbe nan Latibonit, gen k tonbe nan Gran Sid, gen k tonbe nan Nò, gen k tonbe tou bò pa bò nan 4 kwen peyi a, ebyen la medam ti mesye se ve anwo ve anba. Paske 400 mawozo li gaye tou bò pa bò nan 4 kwen peyi Dayiti. Lanmò 100 jou yo pat gen kontwòl li menm, gen jou yo di w ke li nan Miragwàn, e gen jou yo di w l Tomazo, gen jou w ap tande yo di w l tèl kote, ebyen la medam e mesye, lanmò 100 jou e ki te di l se bawon plenn nan ki se kiyè bwa k pa pè chalè, ebyen la chalè a li menm li resi jwenn bouchon kriminèl sa li menm ki se yon teworis kap teworize popilasyon ayisyèn nan depi dèk de tan. Popilasyon reveye n souke kò n popilasyon ayisyèn nan kèlkeswa kote n jwenn kriminèl la e fè sin avèk lapolis pou n kapab jwenn bouchon kriminèl sa yo paske yo rann peyi a san souf m te di yo sa deja e nèg kap ba yo zam nan ilè de tan pou yo vire zam sa kontre yo, men se pa ti machann pate, se pa ti machann patat, se pa machann chabon, se pa ti machann kap vann aleken pou nap pledi kidnape, epi boujwa yo menm pa janm tande kote on pitit otorite nan peyi a kote yo kidnape, men se ti pitit malerèz yo e pitit sòyèt, pitit ti pyè, se yo yap kidnape, paske kidnapè sa e kidnaping kap fèt la son kidnaping politik ke l ye e nou pral vin avèk tout detay, tout enfòmasyon pou ou, rete branche, rete konekte sou chanèl pou la ki se Zen Lakay News. Nou sou Facebook, nou sou YouTube. E nap di nou tout mèsi anpil avèk tout zanmi nèt ki deja abòne, mèsi anpil avèk tout zanmi nèt, tout sipè konekte kèlkeswa kote w ye sou planèt tè sa, nou remèsye w de fason espesyal pou sipò ke w bay avèk travay sa, yon travay ke pa ka kanpe e nap kontinye mobilize pou n pote bon jan enfòmasyon de bòn sous e nou menm nou pa la pou n fè, nou pa fabrike nouvèl, nou ba w nouvèl la jan n ya, fason n ya sou Zen Lakay News. Nap di nou tout nèt ki apèn rejwenn nou, byenvini, pa bliye abòne, pataje, like e m garanti w pap regrèt vin antre nan grand fanmi sa e mèsi avèk tout nouvo abòne, tout ansyen abòne. Mèsi avèk ou menm ki toujou la ansanm avèk nou, toujou voye mesaj dankourajman, mesaj de felisitasyon. Ok, si w sou sa, di w sou sa. E si w pa sou sa, Zen Lakay News ap mete w sou sa. Se plop plap, enfòmasyon! M pap kouri avèk enfòmasyon non. Medam ti mesye, daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, Lanmò 100 jou li menm ki se chèf gang 400 Mawozo a ki touye 2 moun nan wout Tomazo. Ebyen la moun ki ap viv nan peyi Dayiti yo, nou menm ki konn kote Tomazo ye, ebyen la kote misye touye 2 moun nan wout Tomazo pandan li tap kouri, e medam e mesye, kote misye li menm li t ap chape poul li, kote genyen anpil moun ki deja ap fè kontak avèk lapolis, ebyen la misye li menm li santi ke l an danje, li rale zam ni, li tire 2 moun nan wout la, ebyen li menm li kraze rak li antre l nan yon nich bannann etant nan Tomazo. Ebyen la medam mesye kote l antre nan jaden sa, popilasyon arive mobilize ansanm, yo rele anmwe yonn di lòt, yo gaye nouvèl la nèt nan Tomazo, popilasyon mobilize pou yo wè nan ki nivo yo te kapab pran kriminèl la, e menm si yo pat touye l yo ta kapab trennen n mennen n nan men lapolis. Ebyen la kote nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou la, anpil moun nan Tomazo, enfòmasyon nou, e si yon moun ap viv nan Tomazo, kite yon kòmantè anba videyo a, e ou menm ki gen moun nan Tomazo, degaje n rele daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou la, anpil moun nan Tomazo mobilize, ebyen la pou yo wè si yo te kapab fè koukouwouy sou kriminèl la, aprè l fin touye 2 moun nan wout Tomazo, medam e mesye, pandan l t ap kouri kraze rak, e medam e mesye nan moman sa ke n ap pale ansanm avèk ou la, chen gang sa yo mechan anpil, e kèlkeswa kote n ye, pa pote kole, e rele lapolis anbiskad, e kèlkeswa kote n wè kriminèl sa yo, pa pote boure, menm si w te gen manchèt, pa pote boure, menm si w te gen baton, pa pote boure, paske se kriminèl yo ye, depi nou wè yo, epi bat pou nou anbiskad, epi nou rele lapolis. Ok, konsèy pa m pou nou, ebyen la kote vagabon sa yo menm, e yo rann popilasyon ayisyèn nan san souf, aprè Ti Magali li menm, e li netwaye ma, e epi aprè Ti Magali fin pete kòlèt kòlèg ki se yonn nan chèf gang nan Kwadèboukè, ebyen nèg sa yo ki te rann popilasyon ayisyèn nan san souf, ebyen 400 mawozo sa depatcha pi mal e pase sa m pa konnen, ebyen la kote nèg sa yo menm yo tout fon zòn nan peyi Dayiti. Lanmò 100 jou nou konnen ki di ke li se kiyè bwa l pa pè vapè, ebyen la menm bawon plenn nan li menm li pa konn kote pou l met kò l. Jou a rive, lè a rive pou yo pran towo gang sa ki se lanmò 100 jou. E nou konnen Odma k t ap bay pwoblèm nan Latibonit, misye fè peyi san chapo, ebyen gen anpil lòt gang ankò ki t ap bay pwoblèm nan peyi a ki fè peyi san chapo, e jounen jodi a lanmò 100 jou ki se yonn nan pi gwo kriminèl, yonn nan pi gwo bandi k danje nan peyi a, misye an danje nan moman sa a, e kèlkeswa moun ki touye pa epe w ap mouri pa epe, se labib ki di l, se pa mwen k di l, kèlkeswa moun ki touye moun avèk yon bagay, se mò bagay la ki w ap mouri. Medam e mesye se sa l ye, ebyen kriminèl sa a li menm, e kòm yon jèn gason m te di sa deja, e bandi sa yo pa gen fason, pa gen lòt wout ankò, m di nou konsa, nèg k ap ba nou zam nan, si zam nan te bon, se pitit yo avèk madanm yo ke yo t ap bay li, se madanm yo, pitit yo, fanmi yo t ap bay li, men depi yo ba w zam ilegal la, se pwòp zam sa yo ankò k ap detwi w, e jodi a, avan n mouri, lanmò 100 jou, e degaje w, e avili nèg yo, nèg k ap ba w zam yo, rele yo, e avili yo. E avili yo, denonse yo, paske lè a rive ou pap chape, ou pap chape paske ou fè twòp krim nan peyi a, ou touye timoun, ou touye granmoun, ou touye tout kalite tip de moun, ou fè twòp krim nan peyi a. Ebyen la a kote e lè a rive, e lè a rive, jou a rive, Abraham di sèt ase, pitit peyi a sann koule twòp anba men sikopat sa yo, ebyen nèg a vès kap baw zam tout lajounen tout lannwit, e si zam te gen ladann, se fanmi yo tap bay epa pitit yo tap met nan peyi etranje, yo tap bay pitit yo zam ilegal, ebyen la a nou menm nap pledi kidnape malere pou yo e mande konbyen milyon, konbyen mil dola vèt, ebyen la pou yo kapab pati nan peyi etranje, e malerèz la li menm, menm manje yo paka manje, gad figi malerèz sa yo pou nou wè nap pledi kidnape nan peyi a. Eske yo nou te dwe merite e kidnape yo epi pitit boujwa e boujwa ap mache lay nan peyi a pitit e e e gwo palto nèg nou konnen ki gen lajan nan peyi a nèg kap penpennen nan peyi a e nou konn tout nèt se ti pitit malerèz e elèv lekòl direktè lekòl se moun sa yo e pwofesè podyab kap say chemiz sann paka touche byen se yo nap kidnape nan peyi on elèv lekòl ki pa menm jwenn kapab peye e yon trimès lekòl, se yo nap kidnape, yon machann pate podyab, yon moun ap vann pate nan peyi, pou yon pou yon gang ou kidnape l, bon kisa w pral jwenn nan men l la? E vle w vle touye l? Yon machann pate kap kisa lap jwenn la pou nou ta mande l 200 mil dola ameriken, nou kidnape yon machann pate, podyab, kote l jwenn kòb sa? Èske lap travay nan leta? Ki kote lap travay mesye? Mesye nou tèlman mechan e jou a rive! Nou fè twòp krim nan peyi sa. E anvan n mouri an, m di nou sa deja, e avili tout nèg k ap ba nou, paske nou pa ka mouri pou kont nou mesye. Avili nèg k ap ba nou zam yo, nèg k ap vin a minisyon, paske yon gang pa gen priyorite, pa gen pouvwa sa pou fè rekòmand zam nan peyi etranje non. Yon bandi pa gen pouvwa sa pou ap fè rekòmand chajè e minisyon nan peyi etranje non. Ou pa gen dwa sa. Se nèg a vès yo k ap fè bagay sa. Avili nèg yo. E penitansye nasyonal bezwen nèg a vès. E menm si vakabon sa yo k ap dirije, men si w avili yo, omwen n a fè bagay la pran lari nèt. Hein? Èske nou pral lè a rive wi lanmò 100 jou. Degaje w avili nèg yo rapid vit paske w p ap chape non zanmi. Paske twòp krim nou fèt nan peyi sa. Konprann? E mwen te kache pèp la ap pran w. Pandan ke w ap dòmi, pandan ke w gon fatig konsa epi w ap apiye w bò yon bwa epi w tande e pèp la boure yo mare w kon krab. E jou yo mare w la gade zam ou mèt te chaje w p ap ka tire yon peta. E jou w rive zanmi, fè twòp krim nan peyi a. E menm si, gade, menm si zam ou te chaje zam, ka chaje katouch, ou p ap ka fè anyen, yon bal p ap pati paske ou fè twòp krim nan peyi sa zanmi. Nou vante tèt nou, nou se lanmò 100 jou ba yon plenn, a wi nou pa, nou pa sesi, nou pa sela, n ap fè tentennad, touye moun pou granmesi nan peyi. E nou se sèl kòk chante, jou a rive, mesye. Jou a rive, mesye, e pi gwo egretman m gen pou nou, e nou pap gentan repanti, paske jou a rive, mesye. Nou pap gentan repanti. Nou fè twòp moun mal, nou touye twòp moun, podyab, mesye. Krim nèg sa yo fè nan peyi sa a la. Hey! Mesye! Antouka, medam ti mesye, e kite kòmantè, e m byen di nou, e moun nan zòn sa a, moun Tomazo, Moun Tomazo veye anwo veye anba, kriminèl la nan zòn nan. Veye anwo veye anba. E veye anwo veye anba. Nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou la, e n ap di w veye anwo veye anba 400 mawozo, e chèf gang 400 mawozo a ki se Lanmò 100 jou nan zòn nan. Veye anwo, veye anba. Paske atansyon pa kapon. Si nou wè gang nan nan zòn nan, rele lapolis, pa pote kole. Li danje. Paske l konnen l pral mouri, l pap bezwen mouri pou kont li. Mesye dam yo, e tout kwen peyi Dayiti, fè nouvèl la pase. E kèlkeswa moun nan ki wè lanmò 100 jou, pa pote boure. Ok! Pa pote boure, pa pote boure. E pou nou pa viktim, bandi a konnen l pral mouri, l pap chape, e l ap bezwen moun pou l touye. E 2 moun li touye la yo, E ka 2 dènye moun wi ke l touye. Pa pote boure paske gang nan frajil, gang nan move, gang nan li menm li santi l an danje, se dega l ap santi l vle fè. Ebyen nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou la, e gang 400 mawozo, vagabon sangwen sa yo, vèmin sa yo, e mwen m p ap ba w manti. Katon wouj pou nou tout bann gang. E jodi a la pèp ayisyen pran desten nan men. Pandan ke lapolis oubyen ti mamoun ap fè devwa, e nou menm nou dwe pran responsablite n pou n atake gang a vès k ap bay bandi zam. Nou konn tout nèt, m pa bezwen repete, nou konn tout nèt. Tout nou, pèp ayisyen konn tout nèg k ap antre zam pil pa pil e pa makòn. Mache pran yo pèp ayisyen, jou a rive pou Ayiti debloke, jou a rive pou Ayiti sove, pandan ke ti Magalie ap netwaye, e nou menm nou gen responsablite n pou n atake vèmin yo. Vèmin yo se nan bwat leta y ap travay, se gwo zuzu ke yo ye, ann mache kole, paske peyi sa l pa ka peri. La dyaspora ayisyèn bezwen tounen nan peyi l, men gang a vès mete non. E jodi a la, nou pa ka kanpe non, n ap gade. Pran responsablite n pèp ayisyen. E pou n sove peyi sa anba men sansi sa yo. Pran responsablite n, fòk gen eleksyon k fè nan peyi a. E eleksyon sa a, e moun pèp la pral chwazi a, e l kapab e mennen peyi a bèlavan, e pou fè referandòm e nan peyi a pou chanje manman lwa sa a, e manman lwa sa a ki an favè e kriminèl yo k ap taye banda depi dèk de tan e n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi anpil, kite kòmantè, pataje, like, ou sou Zen Lakay News avèk ti frè w gran frè ou, Tcheko pèp la, pòt pawòl pèp ayisyen an, pòt pawòl, pòt pawòl pèp ayisyen an, e nou la pou n pote, pou n defann nou, re la, se sa l ye, Tcheko pèp la renmen nou anpil. Bizou nan fon kè chaken de nou, m renmen nou anpil, nou konn sa deja, e mete like. pataje, abòne. Mèsi anpil avèk nou tout. Ke Bondye beni chaken de nou. Vizite n sou paj Facebook la, tape menm bagay Zen Lakay News.